Fanatik mizik, bonjou, bonswa, sa va depann de kilè w pral gade videyo sa. Se ti koze sou atis yo ki rive lakay ou. Non pa m se Marco L'incroyable, se toujou yon plezi pou m prezante w ribrik sa ki pale de atis yo ak karyè atis yo. Jodi a nou pral pale w de Princess Eud, rapez, chantez, aktris, stilis. Pran ti chèz ba w, chita, nou pral pale. Princess Eud, vrè non li se Eunide Edouarin, li fèt Petyonvil 25 avril 1984. Li konsidere kòm yonn nan pyonye rap feminen an Ayiti. Li debite karyè li trè jèn e li te pase nan plizyè ti gwoup avan li ta pral rejwenn Mystic 703 bò kote K-Lib Mapou, Dead Crazy e Ouragan. Se la melomàn yo pral dekouvri gwo bout talan sa. Aprè plizyè ane, li pral devlope yon stil inik kote li melanje rap, R&B, soul ak enfliyans karayibeyèn. E Princess Eud nan lakou a, yon mizik kote ke li pral moutre potansyalite atistik li. Pèp la fache avèk Mystic 703 e li enpoze li kòm yon atis fanm nan mitan mesye yo. E Eud pral sòti premye albòm solo li an 2017 ki titre E Domination, kote ke te gen anpil bèl kolaborasyon sou albòm sa, yon albòm ki vrèman te enpòtan pou karyè atis la e ki make yon etap enpòtan nan karyè li. De Mystic 703, e nou konnen ki te vin gen ti pwoblèm ki te fon kanpe, Princess Eud ta pral kolabore avèk Dead Crazy, yonn nan kolaboratè li anndan Mystic 703 kote ke yo pral fè albòm ansanm. Albòm sa ki te mache anpil, ki te kraze peyi a. E Princess Eud te fon travay kolosal sou albòm sa antre li menm avèk Dead Crazy e yo te jwenn siksè malgre yo pa t kontinye avèk pwojè sa, men yo de a yo te fè anpil, anpil, anpil bagay. Dead Crazy e Princess Eud. Princess Eud te genyen de mizik ki rete de klasik nan karyè li. Pa egzanp, gen de kolaborasyon ki rete de mizik klasik pou Princess Eud. Pa egzanp, Facebook Love avèk PJ e mizik ke l te fè avèk J-Beatz ki titre My Superstar. E la, atis la te fè yon travay kolosal sou mizik sa. Talan Princess Eud avèk potansyalite li fè de li yonn nan meyè atis feminen nan rap kreyòl la. Princess Eud se yonn nan fi ki toujou ap batay pou dwa fanm respekte. Eud rete yonn nan figi anblematik rap feminen an ann Ayiti, pou m pa di pyonyè rap feminen an ann Ayiti. Princess Eud genyen plizyè pwojè ki sòti pa twò lontan la ki sou tout platfòm yo ki disponib. Atis la, li pa aktiv a 100%, men sa pa anpeche de tanzantan li bay ti mizik li. Mèsi paske ou te pran tan w pran swen w pou tande ti koze sou atis yo. Pa bliye abòne ak Radio Télé Diamond Noir sou Facebook ak YouTube. Babay. Bizou pou tout bèl medam yo, papach pou mesye yo. Baw.